Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Melida ki rantre lakay nou nan yon lòt ti videyo. Avan mwen kòmanse videyo a, m ap di yon gran, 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 gran mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an. Tout moun ki te pèmèt mwen rive avèk 1000 abòne. Mwen gen 1000 abòne a byen lontan. E mwen di mèsi pou sa, mwen pa t ko lage videyo sou sa. E m ap di mèsi tou avèk tout moun k ap ede mwen fè kantite lè YouTube mande an. Ok, pou videyo jodi an, kisa l pral ye? Se yon videyo m pral moutre nou kòman pou nou fè ti kouri nan yon perik. Perik ki nan tèt mwen an, li pa kole, nou ka wè sa. Li pa kole, men mwen pral trese ti kouri. Mwen pa renmen kole perik nan tèt mwen. M pral trese ti kouri avè yo, nou pral wè kòman. Ok, avan ke ou gade videyo an, avan ke mwen trese ti kouri an, m ap mande w kounye a, zanmi pa m, ou menm ki pa ko abòne, fè sa pou mwen, m ap kontan anpil, anpil, anpil. Kite yon ti kòmantè anba videyo an pou mwen, epi like. Ok, ann ale pou nou penyen, penyen, penyen. M sot lave yo. Pou penyen ti kouri avèk perik, swa ou lave yo oubyen ou itilize dlo. Ou itilize yon ti dlo. Paske cheve curly e pa cheve paw li ye pou w trase l. M pa mete yon bone, m pa mete bone nwa, men nou ka wè l. Si m di bone nwa, si m te mete bone, si m te mete yon lòt koulè bone, nou t ap wè tras lan pi bèl. Men se yon bone nwa ki nan tèt mwen, se sa k fè m pa moutre nou l. Bone nwa pa rekòmande pou mete anba perik. Ou menm, ou ka chwazi mete li, men li pa rekòmande. Ok? Nou pral penyen kounye a. Ok. Li trase, m trase l an devan. Li p ap janm, li ka trase dwat wi si m te gen lòt epeng, men li p ap janm dwat, dwat, dwat tankou po tèt ou. Ok? Aprè lè n fin trase l, n ap itilize fon ten pou nou fè tras yo pi byen parèt lè n fin fè chichi. Lè nou fin fè ti kouri a. Ok. Kounye a, kisa n ap fè? N ap itilize yon bwòs. Fò, anvan w trese ti kouri a, fòk ou fè yon ti dan fons. Ok? M pa vle, m p ap itilize jèl. M ap fè li yon ti dan fons tou piti. Jis tou piti. Èske l bon? M pa konnen, ok. Nou pral penyen ti kouri. Anmwey, m ap mouye. Anmwey, solèy la ap bare. Ok, ok, ok. Fòk mwen wè nan miwa tou. Fòk mwen wè nan miwa. Ay, li manke mouye, jan m vle pou dwèt mwen antre ladan. La fin manke mouye. Ok. Relanse. Nou konnen m di nou, mwen pa trè, mwen pa kole li. Si li kole, li t ap pi asire pou mwen fè ti kou an, men m pa renmen kole perik nan tèt mwen. Pou rezon pa m. Paske m pa feel kòl yo. Oh, m pa montre, ok, m ap montre nou, moun ki pa konn fè ti kou yo, talè m ap montre nou kòman m te kòmanse. Se yon bagay ki trè senp. Pou moun ki konn fè ti kou yo deja, n ap wè se yon bagay ki trè, trè senp. M fè yon ti gad nan miwa. Nou wè m ap de koulè, solèy la ap leve, monte paske m pa gen bon limyè. Ok, mwen rive kote pou m te rive la. W ap gen pou itilize yon elastik oubyen yon boujòl. Trè senp, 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 senp. Ok, ok. Talè. Talè m ap montre nou li byen. M gad nan miwa. Nou wè, nou wè tras la? M p ap itilize a dlo a m ap fè l. Paske m pa anvi itilize jèl nan tèt mwen. M sot lave li. Jèl renmen fè l rèd. M pa konseye moun itilize jèl nan cheve tou. M pale kòmsi se cheve. M pale kòmsi se cheve pa mwen. Se pa pou mwen li ye tande. Se prete m prete cheve a. M pa konseye moun itilize jèl. pa kole li. M di nou sa, m pa kole li. M pral fè menm bagay la toujou, m pral retire ti dan Frans. Ou ka fè pi bèl dan Frans, si ou vle. Ok, ok. Oh, m pa vle pou anba ponyèt mwen parèt, m va mete yon gran rad sou mwen. Ay, m retounen pa montre ankò. Nan wè. Ay, m pa vle pou anba ponyèt mwen parèt. Kòmsi m t ap trese ti kouri nan tèt ou, jan m sot di an. Trè fasil, fasil, fasil. Anmwey. Cheve an pa mare non. Mwen jis pa t rale li ase. Ah, li rive nan nivo. M jis pa t, m jis te manke. Ok. Ya, buscando. Nou wè? Ti kouri a. Nou wè très lan tou. M pa menm bezwen. Men m ap montre nou kòman. Ok, ok. M te mete sa pou mwen bare. M pral mouye li. M di nou. Ou pa bezwen kole cheve nan tèt ou pou w penyen ti kouri, pou w fè bèl tifi. Mwen ti jan kope. Dlo a glase. Dlo a frèt. Kote mwen bwòs mwen? Bon. Mes amours, se konsa mwen penyen ti kouri mwen. Mesye yo, gade videyo an tou, wi. Pou nou penyen madanm nan, sa pa anyen. Ankouraje mwen. Anmwey. Twòp dlo, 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 dlo. M pa wè kote m lage bwòs mwen. M pa wè kote m lage bwòs la non. Ok, ban m montre nou kòman nou pase fanten. Swa, ban m pase sa pito. Mwen vann cheve, mwen bliye di nou si mwen vann cheve tou. Si yon moun ta renmen gen youn nan sa ki nan tèt mwen an, oubyen pi kout toujou, yon full lace, yon closure, yon lace frontal, kèlkeswa sa ou ta gen bezwen an, ekri mwen. Mwen gen yon paj Facebook ki se Dadou Boutique, epi tou mwen gen Instagram ki se Melida Edmond. Ou ka ekri m tou anba. Ou ka ekri mwen, di mwen bezwen yon cheve menm jan ansanm avèk sa nan tèt ou an. Ok, sa nan tèt mwen an, se yon cheve 16 pous li ye. Èske n ap byen wè? Li se 16 pous. Ok, ou pran fondten an, ou pase l nan youn nan yon ti bwòs. Epi, ou pase li. Jezi, wala ke mwen pa sal li twòp. Ok, mwen ap gad nan glas. Lè w fin pase li konsa, ou pa kite li konsa, paske l ap sal cheve an. Ou pran men ou, ou limpiar. Ou ka benyen ti kouri nan tout kò tèt ou, si se full lace li ye, nan tout kò tèt lan. Ou ka penyen ti kouri. Ah, nou konnen, danfans lan pa p rete paske li pa fèt vrèman avèk jèl. Mwen sèlman fè l pou m montre nou, mwen sèlman ta montre nou kòman Mwen penyen ti kouri mwen. Si nou te renmen videyo a, m ap mande nou pou nou ban mwen yon like, meni. Ay m pa ko, m manke netwaye la. Nou ka wè fon ten an ti jan parèt twò gwo bagay. Si ke nou renmen videyo a, ban mwen yon like, pa bliye ban mwen yon like. Abòne avèk chanèl la. Pa sèlman pou sa, abòne a chanèl la paske w renmen m, paske w ta renmen mwen avanse, abòne avèk chanèl la, paske w ta renmen wè plis videyo de mwen menm, plis sa mwen fè. Di m èske nou renmen tèt mwen? Èske nou renmen tèt mwen? Oh! Oh, gen anpil dlo, m pa ka souke l paske m ap mouye. Ok, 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 ok. Ok. Se te tout sa videyo a. Mwen espere nou renmen videyo a. Mwen espere nou renmen ti kouri m nan. Èske nou wè ti kouri m nan?